bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a nou pote yon videyo pou nou kote nou pral pale nou e de kòman nou menm tou, menm jan nou konn tande moun ap di, moun fè kòb sou YouTube, moun fè kòb sou Facebook, men kòman? Èske se paske w gen Facebook la e ou dwe fè kòb sou li oubyen se ou k chèche posiblite pou w fè kòb sou li a? E gen plizyè fason ke yon moun ka itilize e sou platfòm nan. E jodi an nou pral pale w de yon, m te kapab di w, e yon zouti ki anndan Facebook, sa ki rele Marketplace lan. E non sèlman m pral pale nou de eksperyans mwen fè sou li, e m pral moutre nou tou kòman n kapab e vann pwodui sou platfòm sa. Mwen menm, mwen te kòmanse fè premye eksperyans mwen lè m te vin dekouvri Marketplace, m te konn ap gade de pwodui sou li. Premye eksperyans mwen m fè l, se pandan ke mwen sot travay, epi mwen pase sou Dèlma, mwen wè yon dam ki t ap vann yon trepye. Epi mwen te mande l konbyen kòb li koute. E li te di m 2000 goud, mwen ba l 1000 goud. E finalman, mwen achte l nan men l pou 1000 goud lan. E menm kote a mwen lave trepye sa, mwen mete l sou Marketplace. E lè m mete l, distans pou anviwon 2, 3 zè, e aprè m fin poste l, m vann trepye a pou 2500 goud. Egal la, la pou la m fè 1500 goud. Ke kòb m pa t konn fè nan yon jounen travay. E dezyèm eksperyans mwen ankò, se ke pandan m nan travay mwen ankò, yon dam ki te gen yon pwojektè k ap vann, epi mwen te mande l pou l vann li ban mwen. E li te di m l ap vann li ban mwen pou 2500 goud. E 2500 goud, m di ok, pa gen pwoblèm. Mwen just pran pwojektè a, mwen fè foto l e mwen pibliye sou Marketplace. Distans de 8 è di maten a 11 è edmi, lè m gen break, m al gade sou telefòn mwen plizyè mesaj e mwen te reponn yon mesaj e moun nan te asepte pou l achte l nan men m, epi m ba l randevou, l vin pran l nan men m nan travay la, l achte l nan men m pou 5000 goud, e la pou la m fè 2500 goud. Sa vle di, sa se ti kal pou m montre nou, ti kal eksperyans mwen. Enben, se la m vin dekouvri vre, m di bon, si ke m ap achte bagay sa yo dezyèm men, e m ap vann li konsa, poukisa m pa pran yon fòmasyon pou m aprann pou m achte l sou Alibaba, paske m wè pwodui sa yo, e y ap vann sou Alibaba pa gwo kòb, jan ke m wè y ap vann li isit lan. E vrèman vre, mwen te fin touche yon ti kòb bonis e nan travay mwen, mwen te peye yon fòmasyon e 3000 goud pou m aprann achte sou Alibaba. Enben se la m te kòmanse vin, m kòmanse fè eksperyans mwen touswit, m tou kite afè travay ansanm avèk moun. Alò m pa di travay ak moun pa bon non, paske pou w kòmanse, fòk ou gen yon kote, alò pou w fè biznis, gen yon kote ou dwe sòti, se swa ke w gen yon moun ki ba w kòb, oubyen ou t ap travay, kòb travay ou a ou rasanble l pou w fè kòb, e pou w fè, alò, pou w mete kòb nan men w pou w fè biznis, paske si w pa gen anyen nan men w, e bon, kounye a, malgre kounye a, bagay yo yon ti jan diferan, kounye a yon moun ou pa bezwen gen kòb nan men w pou w fè biznis. Ann pran egzanp, m t ap esplike nou istwa pwojektè a, e se ke m pa t ko achte l nan men dam nan, tou senpleman m te pran foto a epi mwen poste l. Mwen m gon eleman m ap raple m ki fè nan yon semèn ki fè anviwon 3, ki fè 3000 goud nan avèk mwen nan 2 jou. Nan 2 jou. Sa vle di se de dwòn mwen te achte pou m revann. Misye pran dwòn sa yo, li mande m foto yo, li poste yo, epi li vann dwòn yo, li menm se li k bay pri pa l, epi li just vin pran l nan men m, li just vin pran l nan men m, li pote l bay kliyan, kliyan achte, epi li fè kòb sou li. Sa vle di ou menm tou ou kapab fè sa. Ou gen dwa wè yon moun ki gen yon pwodui pou vann, ou pran pwodui sa, ou dayè ou toujou gen entènèt, hein, ou toujou gen entènèt sou telefòn ou, ou just poste l sou Marketplace, epi pwodui sa vann, moun sa li menm li gen yon, m te kapab di yon sòt de, an nou di komisyon ke li ba ou, ou menm, e konsa ou kapab sanble kòb, ou sanble kòb jiskaske ou ka achte pou kont ou, ou ka jwenn kòb pou achte pou kont ou, pou fè biznis ou mache. E se de Facebook Marketplace la nou pral pale nou. Alò, avan menm nou te antre ladan l ansanm avèk nou, nou te vle di w kisa l ye. Alò, Facebook Marketplace la, m te kapab di w, se opsyon sa Facebook vin ansanm avèk li, e se an 2017. An 2017, premye kote ke yo vin avèk li, se te Etazini. Se Etazini Facebook te vini ansanm avèk li, epi yo kòmanse eksperimante jiskaske li nan tout kote Facebook prezan sou planèt la. E Facebook Marketplace la, m te kapab di nou, li te kapab prezante yon bò menm jan ansanm avèk Mercado Libre, menm jan avèk Amazon, sof ke Amazon gen opsyon sa lan li tou. Sa vle di, ou gen pwodui w lakay ou, ou poste l sou li, epi yo touche kòb la pou ou, ou menm ou livre l. ou livre achtè a pwodui a. Men, sèl sa Facebook li menm, m te kapab di w ke l poko genyen. Facebook poko vrèman vre, alò li poko genyen yon metòd de pèman. Sa vle di kote lè w achte yon pwodui sou Marketplace pou tou fè pèman. Men mwen menm, m konn vann pwodui sou Marketplace, epi m gen kliyan ki konn peye m pa moncash, lè yo peye m epi m voye pwodui an pou yo. Men pou w jwenn yon kliyan fè w konfyans, fòk kliyan konnen w. Sa k fè kliyan fè m konfyans, se paske kliyan konnen m, li konnen m gon adrès, li konnen ke m bon, m pa sou blòf, pwodui m poste yo, mwen genyen yo vre. Paske gen de moun ki, alò, m ap pale de sitou an Ayiti, e la m ye, e moun yo, yo mal itilize platfòm nan. Paske lè w pa gon pwodui w poste l, kounye a moun ap mande w pwodui a, yo wè ke ou pa gen pwodui a vrèman vre, yo vin pran w pou blòf, e se si y ap vin pran anpil moun ki sou platfòm nan kòm de blofè tou. E sa k fè nou pa ta sipoze tankou ap itilize l, m te kapab di w ap, si ke nou pa gon pwodui, nou pa oblije pral poste l sou Marketplace. E paske sa pral non sèlman deranje e lòt vandè yo, l ap deranje achtè yo tou. Paske lè achtè a bezwen yon pwodui, chak moun li kontakte, li wè w poste l, w ap di l ke w pa genyen l, oubyen gen moun nan gen dwa di w l ap l ap fè w jwenn li nan 8 jou, nan 15 jou. Non, moun nan pa t bezwen l nan 8 jou. Si moun nan te bezwen l nan 8 jou, li t ap al achte l sou Amazon, li t ap al achte l sou eBay, sou yon lòt sit entènèt. E sa se, m te kapab di w enkonvenyan ke ki genyen. E youn nan bagay ankò mwen m ap di nou avan nou antre dirèkteman sou Marketplace la pou m montre w kòman pou w liste pwodui w. Lè w ap vann sou Marketplace, lè w ap vann sou Marketplace, alò, lè m ap pale de Marketplace la, kèlkeswa yon moun k ap vann sou Amazon, yon moun ap vann sou Mercado Libre, yon moun k ap vann sou Facebook Marketplace, sa yo li enpòtan pou ou tou. Pase moun k ap achte pwodui a, moun k ap achte pwodui a, se foto a l wè. Sa vle di li pa manyen pwodui a, li pa wè pwodui a fizikman pou l wè kòman l ye. Ou gen pou non sèlman mete anpil detay de pwodui a, bay anpil enfòmasyon de li, di pwa pwodui a, kòman l ye, tout opsyon ki gen ladan l lan, e anplis tou, e mete plizyè foto. Foto devan pwodui a, dèyè l, akote pwodui a. E si menm ou te kapab fè yon ti bout videyo pou w montre kòman pwodui sa, e ou kapab itilize l, kòman, sitou si se yon pwodui ki petèt ka gen yon ti konplikasyon nan fason pou moun nan itilize l, sa yo l ap enpòtan tou. E ou menm, m panse e Facebook Marketplace la, sitou nou menm ki an Ayiti, se yon bèl opòtinite li ye. Pase ban m di w, yon moun ou gen dwa gen yon bagay lakay ou ke w vle vann. Ann pran egzanp, lontan, mwen menm m sonje m konn gen telefòn ki gen pwoblèm, m pa bezwen l ankò, e m di a bon, m pa bezwen pral pran l la mete l la, pase lè sa petèt, lè a m te razè, m di m pral vann li. Men kounye a, ann pran egzanp la, ou gen dwa gen yon telefòn iPhone, ou gen yon iPhone ki gen yon ti pwoblèm, ki an pàn, ou vle vann li. Ou pa bezwen pral pèdi tan w al mache, al ofri moun li. Ou just poste l sou Marketplace e w ap jwenn moun kanmenm k ap bezwen l. Pase kounye a, bon, mwen menm, gen anpil pwodui ke m konn bezwen, m just monte sou Marketplace, m al chèche pwodui a, m achte l. E de menm tou, gen anpil moun se konsa yo fè l. Gen moun ki vann machin sou Marketplace, gen moun ki vann tè sou Marketplace, gen moun ki vann anpil lòt objè, anpil lòt materyèl sou Marketplace. Sa vle di se yon, m te kapab di w se yon platfòm ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan, ke mwen m ankouraje nou, nou menm jèn ayisyen ki vle kòmanse fè biznis. E nou ka kòmanse, ann pran egzanp, ou gen de seri de ti bagay ou ka achte la ou kòmanse poste l epi pou wè kòman, pou wè tandans lan kòman sa ye, pou wè tandans lan kòman sa ye. Paske mwen menm se vre, bagay yo kòmanse ap yon ti jan monte, konprann kòman, e alò konpetisyon an kòmanse wo, li kòmanse wo, men sa pa vle di ke ou menm si w vin vann sou platfòm nan, ou pa, pou pa gen plas ou. Sa vle di gen plas pou tout moun, menm jan Amazon pase. Mwen menm rezon k fè m ap di nou ke pou n pwofite de avantaj sa ke Marketplace Facebook ofri an, se ke m konn ap tande James, misye di w e 5 an de sela, 7 an de sela, Amazon te konn ap kontakte moun pou vin vann sou platfòm li an. Menm jan gen de seri de lòt sit k ap fè l, k ap kontakte moun ou menm ki li konnen w nan biznis, kontakte w pou vann sou platfòm nan. E menm jan tou, jounen jodi an, w ap wè Facebook p ap rete, Facebook Marketplace p ap rete konsa. Ap gen lòt travay ki fèt ladan l. E sa k fè m di, nou menm k ap itilize Facebook Marketplace la, fòk nou itilize l byen. Paske si nou mal itilize l, gen yon lè k ap rive, monchè, ou kapab pa menm gen aksè pou w itilize l. Paske depi w ap, m te kapab di w mal itilize platfòm nan, paske yo menm, Yo gon algoritm ki pèmèt yo wè kòman ke ou itilize l. Tankou la, ann pran egzanp, e menm jan yon moun k ap vann sou platfòm nan, e ou pa reponn mesaj ou yo a tan. Pwodui w la, e Facebook p ap, tankou m te kapab di w, e kòmsi Facebook pa vrèman ap, y ap, yo p ap montre pwodui w la a lòt kliyan. Sa vle di pwodui w la ap still rete anba. Men si chak mesaj ki monte, ou reponn li, chak mesaj ou reponn li, lè sa w ap wè, kantite moun k ap vizite, k ap wè pwodui w la, l ap miltipliye. Se menm tou pou tout platfòm an liy yo, yo itilize prèske menm algoritm ki pèmèt ou menm, ki pèmèt yo menm kontwole vrèman vre e tandans lan, kontwole ou menm kòman ou menm ou e itilize platfòm nan. E san pèdi tan, nou pral pase dirèkteman sou ekran. Ekran, alò, e nou pral fè videyo sa, n ap fè l sou telefòn avan. N ap montre w kòman pou w poste pwodui sou Marketplace la, kòman pou w itilize tout zouti ki anndan Marketplace yo sou telefòn. Aprè sa, n ap fè yon lòt videyo pou n montre w kòman pou w itilize l sou òdinatè. E anplis tou, gen 2 Facebook. Gen yon Facebook, m kwè, yon Facebook Lite, epi gen yon Facebook e standard. Facebook standard, se avèk li nou pral e kòmanse. E, alò, Facebook Lite la, se prèske menm jan, wi, sof ke e sa yo ba w posibilite pou w mete imaj la, e pou w mete imaj pwodui a avan, e lòt Facebook lan, yo ba w posibilite se an dènye, lè w fin antre tout lòt enfòmasyon yo pou w mete e foto yo. E san pèdi tan, nou pral pase dirèkteman sou telefòn nan pou n al montre w kòman pou w poste pwodui w sou Marketplace Facebook. Tchaw! Ok, la nou dirèkteman sou Facebook. La, e, nou wè la, premye sa yo ban nou la, yo ban nou e se e paj dakèy la, sa se gwoup, sa se ansanm videyo ki sou e paj e alò e fil d'actualité a. La ou gen ti imaj sa k fèt tankou kay la, se li ki marketplace lan la. Ou prale dirèkteman sou li, sou li, yon fwa ke ou klike sou li, w ap wè ke, ay, sorry, m sorry, m sorry, ok, la, yo ba ou e ansanm de pwodui ke yo mete ap vann sou marketplace lan la. Wè, sa se tout pwodui ki gen de moun k ap vann sou marketplace. E, alò, m pral di nou yon ti bagay la. E, m pral di nou yon bagay ke nou ka twouve ki, e, ki vrèman enteresan. La n ap gade mwen ouvri paj dakèy la. Premye sa m ouvri san m pa seleksyone okenn kategori, nou wè ansanm de bagay ki monte. Sè ke fòk mwen di nou ke, e, sa se sou, e, paj, e, Facebook, e, madanm mwen m ap fè videyo a. La, otomatikman li menm, lè l monte sou Marketplace, se pwodui sa yo, se li, e se yo l ap chèche, se yo li seleksyone sou li plis, e sa k fè w wè Facebook li tou liste kant pwodui sa yo ba li. Men mwen menm si nou ale sou, si mwen fè videyo a sou paj pa m nan, sou paj Facebook pa m nan, n ap wè se lòt pwodui, paske mwen menm se lòt pwodui m al chèche sou Facebook la lè mwen e monte sou Marketplace. Ann ale la, lè nou rive sou Marketplace la, la yo ban nou ko de kategori. Ann pran egzanp la, tankou si se yon moun k ap chèche, k ap achte pwodui, w ale dirèkteman nan kategori. Pase, kisa l pèmèt ou? Li pèmèt ou e ekonomize tan ou. Pase yon fwa ke ou konnen ki pwodui ou bezwen, ou ale nan kategori a, ou chwazi, ou wè la yo ba w diferan kategori, yo ba w mezon e jaden, yo ba w anndan, e ankò sa ki enterese, anndan kategori sa ou jwenn yon pakèt lòt ti, yo ba w tout ansanm ki nan kategori sa yo. Ou ale nan vètman e aseswa, ou ale la ankò nan elektwonik, fami, petite annonce, lwazi, etc. Sa vle di, sa yo se tout bagay ke nou dwe konnen lè nou pral vann sou Marketplace. Lè n ale la dirèkteman nan vant lan, pase se la nou prale, pase vann nou vin montre w kòman pou w vann sou Facebook Marketplace. W ale dirèkteman nan vant lan, nan vendre la. Ou prale dirèkteman la, yo ba ou atik, véhicule, bien immobilier ou Anplwaye, anplwa. Men ou menm sa k enterese w la, bon, m pa konnen si w gen veyikil w ap vann tou, ou kapab toujou seleksyone veyikil. Si se tè oubyen kay, lòt bagay, lòt byen ankò ke w gen pou w vann, ou kapab. E si se anplwa tou w ap ofri oubyen w ap chèche, ou kapab toujou al, alò, w ap ofri, ou kapab toujou ale la. M prale mwen menm sou atik, pase se atik ke nou pral montre w kòman pou vann li. E nou ale dirèkteman sou atik. E la, m pral di nou ti bagay la e pou e pote atansyon avèk li. La, sa k fè nou wè yo ofri m pou m mete foto a avan, se paske m ap itilize Facebook ki nòmal la, paske gon Facebook Lite, gon lòt Facebook, e bon, m pa vrèman, standard, standard. Ok, se Facebook standard la ke mwen ap itilize, se sa k fè w wè yo mande m foto a. Men pou moun k ap itilize Facebook Lite la, se imaj la, se li k ap an dènye. M prale dirèkteman la, m prale nan imaj, èske se foto pwodui a m ap fè pou m vann li, èske se sou galri m prale pou m chwazi foto a, men non, ban m di se yon, ban m di se sa k sou galri m nan, m chwazi m pou m vann sa. Ok, m chwazi pou m vann yon kle USB. Kle USB sa se kle USB mwen vann, se brand pa m li ye, mak pa m. E ban m di ke m ap mete tit mwen an, m ap mete tit la. M ap ekri pou tit la, ok, m ap mete yon tit k ap enterese moun al klike, al gade ki sa l ye. Si w bezwen, m ap mete si w. Bezwen. Etan done ke kote yo ban mwen pou m antre tit la, li p ap, m pa ka ekri anpil bagay ladan l, m ap just mete yon bagay ki senp. M ap di kle USB, m mete jump, m mete jump pito. Jump. Jump, konpatib. Konpatib pou iPhone, iPhone, Android, Android e PC. La, m ap mete pri l. Ban m di, pozon ke, ban m di pri a se ta, ban m di pri a se 1500 goud. 1500 goud. Mete pri a, 1500 goud. Alò, sa k fè w wè l parèt an goud, se paske mwen seleksyone nan paramèt Facebook mwen an, mwen seleksyone Ayiti. E la, mwen, alò, m chwazi, alò, se ou menm lè w ap konfigire kont Facebook ou a, w ap chwazi e ki kote w ye, epi ou chwazi monè w la. La ankò, e jan ke m te di nou an, ou pral chwazi nan ki kategori pwodwi w la ye. La, ou wè yo pwopoze, ou wè gen de kategori ki anlè, yo di w èske se yon aparèy elektwonik, èske se aseswa sekirite bebe, èske se ekoutè, èske se pil elektrik, e vwa tou. Nou prale pou nou wè tout lòt kategori yo, epi nou menm pou n chwazi ki kategori nou ye. Nou prale la dirèkteman la. Ok. Yo di m aparèy menaje, syans, koleksyon, tout bagay, blablabla, atizana, pyès, m poko jwenn kategori m mete a la, pwodui pou bebe, se poko sa, sak e bagaj, liv, fim e mizik, poko la, telefòn pòtab e aseswa. E aseswa. Bon, m kapab pran sa. Aseswa pou telefòn pòtab. Li kapab sa. Li kapab, ban m gade m wè si pa gen yon lòt bagay ke m kapab. Pil, aparèy, foto e aseswa, telefòn pòtab e aseswa, e òdinatè pòtab e tablèt, aparèy odyo e videyo de la mezon, sekirite, rezo odyo pòtatif, enprimant, eskanè. Bon, antouka, m ap chwazi yon kategori, m panse, si m pran aparèy foto e aseswa, èske l ap bon? E ban m ale la pito, aparèy foto e aseswa. Ban m ale la, e aseswa pou telefòn pòtab. M ka pran sa. M pran aseswa pou telefòn pòtab. M chwazi kategori sa, ok. Ban m di la ou sipoze mete ki eta pwodui w la ye. Rete, m chwazi eta pwodui m nan, eta pwodui m nan son, ban m di son pwodui ki nèf li ye. Son pwodui ki nèf, ok, m chwazi nèf pou li. La yo di m ajouter une variante de l'article. Èske tankou la, lè yo di w ajoute varyant lan, se ke kantite koulè w gen ladan l lan, kantite size ou gen ladan l. Ban m di ke mwen menm m chwazi une variante, kou egzanp koulè. M ka chwazi, m di pa m nan, e ok, m ap telefòn pòtab, créez votre propre variante. M ap chwazi pou m kreye pwòp varyant mwen. Ban m di premyeman, m genyen ladan l. Ban m di, e nan kle USB sa m genyen 32 jiga ladan l. 32 gigabyte. E ok, 32 jiga. E apre ankò, ok. E an m di ankò, m gen e 32, m gen 64 e gigabyte. Apre ankò, ban m di m gen 128. M gen 128. E, ok. An m retire sa la anlè a. Sa va la, sa va sipoze ladan. Ajouter une variante de l'article, ok. Ban m remete sa, ok. Ban m, m fin mete va e kantite mwen gen ladan la yo, ok. La, nou prale dirèkteman la ankò, mak li. Mak li, ki mak pa m nan? Pa m nan se Big Dream Tech. Jump mwen an, mwen rele li Big Dream Tech. Big Dream Tech. Big Dream Tech, ok. Sa se brand pa m. Ou menm si pwodui w la. E, alò, gen de, lè nou ap ranpli, lè nou ap ranpli e ba yo, n ap wè la de kote ki make facultatif. Sa vle di se de kote ou menm, se si w vle w mete l. Tankou brand nan, e si w vle w mete l. Tankou telefòn e konpa, telefòn pòtab konpatib. Sa fakiltatif. E si w vle w mete l. Ou konprann? E lye a, ou sipoze mete lye kote w ye a. E deskripsyon an ankò se fakiltatif. Ann di ke m ap mete yon deskripsyon pou pwodui m nan. Pase sa k genyen nan deskripsyon an, ann pran egzanp, lè yon moun ou gen plizyè pwodui w ap vann sou marketplace, pou evite, malgre gen de seri de moun ou ka fin mete tout enfòmasyon ki nesesè ke w dwe mete yo, moun nan still ap mande w menm sa ke w reponn nan, menm kesyon w te gentan reponn avan, moun nan ap repoze w li ankò. E se si ou oblije pran pasyans, paske se biznis w ap fè, w ap toujou jwenn sa, nan kèlkeswa e biznis w ap fè a. E menm lè w mete pri a sou pwodui a, kliyan ap toujou mande w, ap toujou mande w pri toujou, paske li menm kliyan dèfwa l pa fin kwè nan pri ou mete a. E se si gen anpil vandè ki konsa vre, gen vandè pwodui a se yon pwodui ki kapab vann e 20 dola, e kareman li di w se 50 dola, ou menm si w pa al negosye avè l, ou pa bay. Ann pran egzanp, mwen menm tou, m konn ap lè m ap achte sou Alibaba, se vre, founisè a konn fin ban m pri pwodui a, epi mwen menm mwen mande l discount, epi m mande l discount, mwen ofri l kantite ke mwen menm m ta swete peye pwodui a. E li gen dwa di m, monchè, m p ap ka ba ou l pou tan, men m ap retire tan kòb pou ou. E se discount sa yo, yo trè itil, e yo trè itil. E ann ale, m ap mete yon deskripsyon pou e pwodui m nan. Deskripsyon ou kapab mete, ou kapab ekri, m te kapab di w pli, ou nenpòt 2 paj pou w mete. Pase sa m pa fin kwè ke yo limite e pou deskripsyon. Kòm m pa konnen tou, pase m pa konn fin, m pa konn pran tan pou m ekri anpil, men m konn mete de deskripsyon ki vrèman long, m wè ke Facebook pa limite mwen. Ban m di sa se yon kle USB. Ok, sa se yon jump. Yon jump. E ki trè efikas. Trè efikas. Ou ka mete l nan chèn ou. Ou ka mete l nan chèn ou. E ou ka mete l nan chèn ou. Alò, lè m di ou ka mete l nan chèn ou an, se jan l fèt la, li gen espas kote ou ka mete l nan chèn. Ann pran egzanp, tankou mwen menm, dèfwa, m te gen junk mwen ke m pa t ka pa sòti avè l. Chak lè m pral nan rankont, m pral gen de seri de bagay, m pral nan kou, m oblije mete l nan chèn yon fason pou m pa bliye l, paske l gen anpil bagay enpòtan ladan l. M ka rive yon kote m gen yon zanmi m ki vle ban mwen yon dokiman kèlkonk, e se e jump lan, e avèk jump lan pou m pran l. Men si ke m pa avèk jump lan, m gen dwa p ap ka pran l, e dèfwa petèt li gen dwa pa fasil pou l ta ban mwen l pa WhatsApp oubyen yon lòt fason. E sa k fè mwen mete sa, e ou ka mete l nan chèn ou, li konpatib, li konpatib pou tout Android, tout Android, e iPhone, e iPhone ak PC. Ak PC. E nou gen plizyè ka, nou gen, ok. Alò. Nou gen plizyè, plizyè varyete. T. E lòt ti bagay kliyan renmen ankò, se lè w di kliyan ou vann li avèk garanti. Paske depi w kwè nan pwodui w, ou oblije vann kliyan pwodui sa avèk garanti. Ok, nou vann pwodui sa avèk garanti. E la si w vle, ou kapab mete, m te kapab di w yon adrès pou si tout fwa yon kliyan bezwen pwodui sa ki kote l ka jwenn li. Ou kapab mete yon nimewo telefòn ke kliyan kapab ekri e oubyen rele si tout fwa l ta bezwen pwodui sa. E ou men ou gen lòt bagay tou, bon, si gen lòt enfòmasyon ou kapab bay, ou kapab toujou mete l nan deskripsyon an. Aprè sa la, nou wè la kote k make tag la. Tag la se kisa l ye? Tag la, an nou di yon moun lè w monte sou YouTube ou bezwen enfòmasyon. Ou tape sa w bezwen an. Ann pran egzanp ou di ou tape kòman pou m vann sou Marketplace. Ou tape kòman pou m vann sou Marketplace. Tag la se mo ke ou menm, mo kle ou pral itilize, ou pral mete a, pou di kliyan k ap achte yo, e alò, se mo kle ou pral itilize yo pou mete o sèvis, eskize m, kliyan k ap achte yo, yo menm pou yo tape, pou yo jwenn pwodui w la. Ann pran egzanp, yon kliyan, dèfwa kliyan se jump li bezwen. Lè kliyan bezwen jump, ou just, lannik monte, li mete jump. Li mete jump. Dèfwa tou, li bezwen se kle USB. Dèfwa li bezwen kle USB. An nou di, ou menm ou mete kle. Kle USB. E kliyan gen dwa, an nou di yon kliyan monte, pase ban m di w, dèfwa mo kle a pa fòseman non pwodui a dirèkteman ou mete. Tout sa ki gen rapò avèk pwodui a, ou ka mete l. An di, ou ka menm mete òdinatè. E ann pran egzanp ankò, moun k ap itilize pwodui sa yo se de etidyan, se de etidyan yo ye, yo konn bezwen ankò, ou ka mete external. Sa vle di mwen, pou m pran sa yo sèlman. Sa vle di a chak fwa ou menm w ap pibliye yon bagay sou Marketplace, pase a mezi ke, pa bliye ke mache a se yon mache m te kapab di w ki vrèman chaje, ki gen anpil moun k ap poste pwodui sou li chak jou. Men moun ki bezwen an li menm, li gen yon mo li antre pou l jwenn pwodui l la, pou l jwenn sa l ap chèche a. Ou menm, ou menm, ou just mete l yon fason, lè moun nan tape l pou pwodui w la monte. E se si ke, e ann di lè w antre, ou mete pwodui w la anndan yon kategori, A chak fwa gen moun ap monte sou pwodui w la, e Facebook ba w posiblite li voye, li pèmèt plis moun, pwodui w la plis se touche plis moun. Sa vle di plis moun gen posiblite pou wè pwodui w la. Kounye a lè ke w fin tag, ou di men ki, ou fin tag, ou fin mete mo kle yo, e la yo di w envoi proposer. Èske kounye a la ou menm, la, nou la kounye a. Èske kounye a w ap pwopoze kliyan k ap achte a livrezon oubyen se li menm k ap deplase vin pran pwodui a nan men w. Si toutfwa w ap pwopoze l livrezon, ou kapab chwazi ouvè sa. Otomatikman ou ouvri sa, kliyan menm lè l moute sou pwodui w la, l ap wè òf de livrezon an. Men si toutfwa ou menm ou p ap disponib pou w fè livrezon, ou fème sa. Ou fème l. E la, kounye a, e lè ke ou pwopoze, alò, bon, sa se yon lòt bagay, yo di w, e si toutfwa ke w ap fè livrezon, gon frè ke w ka mete adisyonèl, ou ka ajoute sou li. La ankò, yo ba w posiblite, èske pwodui w ap vann nan, ou vle moun ki zanmi w sou Facebook yo wè l, paske pa bliye, marketplace la diferan de kont Facebook ou a. Paske ou gen yon kont Facebook kote ou gen de zanmi pou w ap diskite ansanm avè l, men marketplace la li menm, se yon kote ou vin vann pwodui w. Lè ke w antre sou marketplace la ou vin vann pwodui w, se moun ki bezwen achte ki vin sou marketplace. E pa zanmi w yo. Dèfwa, sa ka rive tou, zanmi w lan li moute sou marketplace, l achte yon pwodui nan men w. Men ou menm, si toutfwa ou vle maske, tankou lè m di w maske a pa maske sou marketplace, tankou ou vle ke pwodui sa ou pa bezwen, ou p ap pibliye l sou kont Facebook ou a. Sa vle di kote lè moun tape non, non se X, non se Azu, li tape Azu e 2 epi pou pwodui w la pou l al gade l sou fil daktyalite w, li p ap wè l. Men si ke toutfwa ou menm ou vle pou zanmi w yo pou l tou pibliye sou kont Facebook ou a, ou ouvè sa. Otomatikman ou ouvè sa kounye a la, e sa yo w ap wè se sa Facebook, kèk ti bagay, bon, sa nou menm nou ka pran tan nou pou n li yo. La kounye a m prale dirèkteman anlè a la nan swivan. M ale nan swivan. Ah, m tape. Kounye a la, yo ban m posiblite. M ka pataje sa yo sou de gwoup. M ka pataje l la, yo wè sa li otomatik, yo tou mete l sou Marketplace pou mwen. Yo tou mete l sou Marketplace pou mwen, epi la yo ban m posiblite m kapab pataje sou de gwoup. Men si ke m vle pataje sou gwoup, m pataje sou gwoup, si m pa vle pataje sou gwoup tou, mwen vle se sèlman lè yon moun monte sou Marketplace, li wè pwodui m yo, avèk sou paj mwen an, epi m just ale la nan pibliye, m pibliye l. Lè ke w fin pibliye e pòs ou an, lè sa, Facebook pral pran yon ti tan pou l analize l. Paske, pa bliye, Facebook, li mete restriksyon sou kèk pwodui ke ou pa ka vann. E te gon tan ke ou pa t ka vann medikaman sou Facebook Marketplace. E pou le moman, m panse ke sa, yo rezoud li. E se ke sa sanble ke yo bay posiblite a kounya ke ou ka vann sou, e ou ka vann li sou li. Epi, e gen kèk lòt bagay ankò, m kwè se zam, bagay sa yo, pa ka vann yo sou Facebook. Kounye a la menm, e lè ke ou fin pibliye pwodui w, epi otomatikman anons ou an li Facebook asepte l, w ap wè l parèt konsa. W ap wè l parèt konsa la. Wè l ap parèt konsa aktive. Alò se poko anons mwen an ki monte la, sa se yon lòt anons mwen montre nou. E alò, e m panse ke si toutfwa nou menm. E gen kèk ti kesyon nou ta vle poze pou sou videyo ke nou sot pote pou ou a, ou kapab toujou fè l. E nou prè pou n reponn tout kesyon ki poze anba kòmantè kote w ap gad videyo a sou YouTube la, sou chanèl Azou 2 a. E deja mèsi a tout moun e mwen panse ke e nou va pran tan nou pou nou swiv videyo yo, pou nou tande konsèy yo, epi tou pa bliye like videyo a, kòmante, kite yon kòmantè pou nou di èske nou satisfè, èske gen yon kote nou pa wè, èske nou gen yon bagay ke nou pa fin twò klè ladan l, si nou bezwen plis detay sou li, nou kapab toujou poze kesyon, poze kesyon mwen menm m ap toujou disponib e prè pou m reponn a tout kesyon nou yo. Deja mèsi tout moun, ou menm ki poko abòne fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la, like e videyo yo, paske lè w like videyo yo, a chak fwa nou pibliye yon videyo, Facebook ap voye l, alò YouTube ap mete l e nan fil d'actualité w, otomatikman ou monte sou YouTube. E pa bliye, e envite yon zanmi w tou, envite yon zanmi w, yon fanmi w, like paj lan, paske la a nou menm nou pale de biznis. Gen anpil lòt bagay, detay nou te ka pale de li, nou te kapab pase dayè kounye a, yon moun ki bezwen e fè view sou YouTube, ou bezwen fè e m te kapab di w view sou YouTube, se de zen pou w pale. Men etan done ke e pa paske m pa ka pale de zen an non, e pa fè m pa ka fè l non. Men m panse ke sa m ap fè a, li kapab itil plis moun. Menm jan jounen jodi a m kapab di, e se gras a James Lucin, se gras a Johnson Napoléon, e se gras a Juan ki fè mwen menm mwen vin oryante m vè wout kote m ye a, m kite travay ak moun, mwen itilize telefòn mwen pou m fè biznis, e menm jan tou, demen si vle m ta renmen yon moun di sa pou mwen tou, e lè sa m ap santi ke mwen te itil kominote m. Deja tout moun, mèsi, mèsi dèske nou pran tan nou pou nou gade videyo yo, e pa bliye se pa gade sèlman, paske si w vini ou vin gade videyo sèlman, e ou pa aji, ou pa fè okenn efò pou ou, m te kapab di w pou itil tèt ou, pou fè kòmanse fè ti kòb paw tou, sè ke son ou gade l, son bagay m te kapab di w ki sanse parèt initil pou ou. E deja mèsi tout moun, e n ap rejwenn ankò nan lòt videyo, e trè pwochèn, mèsi, mèsi.